gen okenn pwoblèm avèk moun nan peyi a la ki vle fini avè m. Men pwoblèm nan se pa yon pwoblèm papye ki genyen, se yon pwoblèm politik li ye. Sa k ap fèt la m konprann li. Mwen gran timoun, m ka konprann piske m pa jwè de lekip. Dimanch lan anpil legliz fè sèvis. Tout legliz y ap pale la dimanch lan yon pakèt legliz fè sèvis. Mwen menm m te fèmen depi jedi. E legliz ki fè sèvis yo, y al pale a pastè yo. Paske pastè yo se jwè de lekip. E jiska mentenan la gen pastè k ap fonksyone, k ap reyini moun. Mwen menm m pa janm reyini yon grenn moun. Epi jodi a, moun ki gen legliz ki fèmen an se Mackenson. Èske se paske m te pran lari a m t al nan manifestasyon avèk fidèl yo? Èske se sa ki koz jodi a la m nan sa m ye a? Èske m pa gen dwa pou m manifeste antanke Ayisyen? E pa antanke pwofèt, antanke Ayisyen. Èske m pa Ayisyen tou mwen menm? M bezwen konnen èske m pa yon Ayisyen? Èske m pa anba drapo m? Mesye, sa n ap fè m nan se yon abi, se yon mechanste men m pa pè nou. E m vle fè nou konnen sa jodi a m pa pè pèsòn. Wi, m ka toujou pran prizon. M ka toujou arete. Men paske m ap pas arestasyon m la, m ap toujou di l. Kowonaviris la, li pa gen plas pou l touye malere. E se sa k mete m nan sa m ye la. Kowonaviris la, li pa kab touye malere. L ap touye nèg ki pran lajan Petwokaribe yo. Se yo pou l touye. Se yo k dwe mouri. Paske kòb sa m ap peye l. Nou tout gen pou peye kòb sa. Malgre tou moun lakay pa vle m pale de Petwo Karibe, timoun pa vle m pale de li. Men se yon bagay k ap fè la une, tout kote y ap pale de li. Poukisa kon m pale de li m vle mouri mwen menm? Poukisa depi m pale de li m dwe mouri? E m ap toujou fè jèn, e m garanti nou legliz la p ap ret fèmen. Sa se yon garanti m bay gran piblik la. Legliz la p ap ret fèmen. Direktè a di se pou m vin a papye, m ap pot papye ba li. Si se papye l mande, m ap bay tout papye yo mande yo. E m tande yo fè, yo di m fè isipasyon de tit. M pa konn ki, mwen, m se pwofèt. M se pwofèt, pa gon, leta p ap di men kote pou m gon papye pou m pwofèt. Si leta mete yon kote ale, yo di m men kote m al fè papye pwofèt la, m pral fè l. Si leta di men ki biwo pou m fè papye pou m pwofèt, m pral fè l. Legliz kote m ap dirije a, èske gon papye pou yon nèg dyak? Èske gon lwa ki di pou yon nèg dyak legliz fò l gon papye? Pou yon nèg evanjelis fò l gon papye? Men yo di pou yon nèg pastè, fòk ou se yon pastè asèmante, fòk gon papye. Wi legliz la gen pastè asèmante, legliz la gen dyak, li gen evanjelis, li gen tout moun. Mwen menm m nan pami 5 don ministeryèl ki anndan legliz la, m fè pati youn. Mwen se pwofèt anndan legliz de Dieu les Envoyés, m pa t janm pastè. Pastè a rele pastè Charles Jean Samson. Kòm sa deranje pastè Samson anpil, li te gentan fè rekou pou l di yo fèmen legliz, e pa legliz pa m nou fèmen, paske m pa gen legliz. E m te toujou di sa. Men m ap tande rele, m ap rele moun yo fidèl mwen, se paske m la, m sou tèt yo, m apre plizyè pastè, pastè Samson m apre l, pastè Wilner apre m, kòm nan, kòm m gon komite k ap jere ministè a, men pa paske m se pastè. Èske se yon pwoblèm dirèkteman nou gen avè m? Di m li. Men, gon lòt bagay ankò. Si se pou pwoblèm yo gen avè m, Leta poze yon sele. Direktè ministè dè kilt la, mesye Souffrant, mesye Souffrant, li di m piga m leve sele a. Li di menm lè m ta fè yon rèv, yon revelasyon, pa al retire sele a. E zòn kot sele a pa mete a, m pa janm pase wout sa depi jedi. Epi, yon radyo, e pa lòt radyo, Radyo Karayib, gon jounalis ki pase l di m leve sele a, nan maten nèg yo fè emisyon sou mwen ki di ke o m chire sele sèke m pa pè. Nou gon bagay nou vle fè avè m mesye? Kòman m fè lajistis, yo pou komisè gouvèneman debake avèk yon jij depè vin poze yon sele, mwen menm Ti Mackenson pou m al leve sele a? Anben m chèf pase yo? Èske m chèf pase leta? M ka gen pouvwa pase leta. Pase sa m ap fè nan peyi a leta pa ka fè l. Maladi m ap geri, leta pa ka geri l. E m ap toujou di sa. Si se pou sa m fè isipasyon de tit la, m ap toujou di l. Wi Mackenson ka trete tout sòt de maladi. E menm kowonaviris. E m ap toujou redi l ankò. Paske rezon k fè m p ap antre nan dosye kowonaviris la pou m di m ap trete l aktyèl, se paske yo politize l. M lave men m nan sa. Men, pandan m di sa, fòk se pa yon fidèl mwen genyen non, si se yon fidèl ki pran l, m ap ba l remèd. M p ap ba l preskripsyon. Moun ki doktè se moun k ap bay preskripsyon, m pa doktè. M se yon pwofèt, m ka bay yon resèt pou yon maladi. E m ap toujou di nou sa. M ka bay yon resèt pou yon maladi. E m ap rete Dorilus Marckinson, pwofèt nan nasyon an, nan tout peyi a, pou tout mond lan, pou Ayiti. E m ap di nou grenn bagay. Jiska mentenan m pa gen okenn pwoblèm avèk pèsonn. Yo mande pou yo poze sele menm sou biznis mwen. Kisa biznis mwen gen rapò avèk yon deklarasyon ke m fè? Wi. Mwen te di prezidan pa t ka di sanitizer. Wi, m te di l. Men sa k deranje, li pa t di l byen vre. Men prezidan m mande w padon paske m te di w pa t byen di l. M mande w gran eskiz pou sa. M prezante eskiz mwen anvan w, Si se sa ki koz ki leve chalè a, ki rann jodi a mwen nan pwoblèm sa m ye a. M mande prezidan padon deja. Eskize m prezidan. Men, prezidan, ou pale vandredi. Mwen pale jedi. Deklarasyon m te fè yo, m te fè yo anvan w te di sa w t ap di yo. Apre m fin tande deklarasyon w lan, m pase lòd pou tout bagay fèmen. Depi jedi m fèmen jiska jodi a. M pa janm ouvè, dimanch mwen pa fè sèvis, pa gen anyen ki fèt jiska jodi a. Men, tout legliz ap fonksyone, sof mwen menm ki pa fonksyone. Men se mwen ki gen manda, se mwen yo fèmen, se mwen ki gen pwoblèm. Èske se paske m se pitit sòyèt? Èske se paske m se malere? Èske se paske m soti nan ba nivo a? Èske se paske manman m soti lwen? Èske se paske m se moun andeyò, m soti ba? Èske se paske m pa gen relasyon? Ou paske m pa fè gwo klas? Paske peyi sa a, se moun ki fè gwo klas. Men m fè filo wi, mesye dam. M fè filo wi. Ou konnen, men m pa al nan inivèsite. M gen papye filo wi. Men m pa t al nan inivèsite paske manman m pa t ka peye inivèsite mwen. Sa pa pou rezon pou nou kondane m pou sa. Nou pa kab jije m pou sa yo. Paske yon nèg pa al nan inivèsite poutèt li pa gen lajan, jodi a se yon mal li fè. Men pandan m pa al nan inivèsite a, m gen timoun ki lekòl Kiskeya m ap peye pou yo Kiskeya. M gen plizyè ki lekòl Sendomeng m ap peye woute sa pou yo Sendomeng. Men m pa t ka al nan inivèsite. Men m gen yon pakèt timoun m ap peye lekòl pou yo. Paske mwen menm m pa ka al nan inivèsite, m pa t ka ale, manman m pa t ka peye l. Men pa pou otan jodi a la, paske m se yon malere, paske w se yon pòv ou soti nan ba nivo a, epi sa ka kondane w, paske w pa yon inivèsite. E jodi a, tout moun wè yon sèl plas m genyen, se paske m ap frape legliz yo.